Bebeta. Kiyès w ap chwazi? Kiyès w ap chwazi? Chwazi. Paske ou gon sèl chwa. Kiyès w ap chwazi? Bonjou, bonswa, nou konnen deja se Daniel Piti la. Jodi a nou pral pale yon bagay ki trè trè enpòtan, yon bagay k ap fè anpil aktyalite. Nou konnen deja, non li se kowonaviris. Ok, m pral aprann nou 2 bagay sou kowonaviris. Premye a se kisa kowonaviris ye? Dezyèm nan se kisa w kapab fè pou pa pran maladi kowonaviris. Ok, n ap kòmanse pou kisa kowonaviris ye. Nou konnen kowonaviris se yon maladi, se yon epidemi kote ke nòmalman ki plis ravaje an Chin depi fen 2019 la, ki anvayi prèske tout mond lan aktyèlman la. Kowonaviris se yon viris seksyèlman transmisib. Sa vle di kisa? Se yon maladi menm jan ak sida. Ebyen se yon politik gran nèg kowonaviris ye. Ebyen gran nèg yo wè madanm yo tèlman twonpe yo, yo te vin a sida, yo wè se atò madanm yo twonpe yo. Ebyen kounye a yo ba nou kowonaviris. Sa vle di depi w pa fè lanmou, ou pa fè bagay, ou pap pran kowonaviris. Èske n tande byen? Sa se premye pati a. Dezyèmman, kisa w kapab fè pou pa pran maladi kowonaviris? Premye bagay ou kapab fè, li rele abstinans. Dezyèm bagay, se gen yon sèl patenè. Twazyèm bagay, ebyen, met prezèvatif. Ebyen, jan m di w lan, si w pa respekte youn nan bagay sa yo, w ap pran nan politik gran nèg la. Se yon politik gran nèg itilize pou malere pa fè bagay. Ebyen, ann swiv. Doktè Daniel pale. Aji pou ou, san li pa pè. Malgre w konnen tou sa l fè se pou lanmou. Poutan ou menm, se pa sa k janm nan tèt ou. Chwazi ba l do, apre tou sa l fè pou ou. Alafen, se li viktim pou lanmou. Yeah, pou lanmou. Se li viktim pou lanmou. W abandone li. Apre tout sakrifis, malgre se ou li chwazi, li fini pa pèdi pou lanmou. Yeah, pou lanmou.